Bondye beni nou. M di Bondye mèsi pou tout sa l fè e pou tout sa l ap kontinye fè. E m salye tout frè e sè k ap tande m, kèlkeswa kote a. M salye nou nan non Seyè Jezi Kris, ki gen tout pouvwa. Nou di yon fason espesyal avèk tout moun ki fè pati menaj Kris, avèk tout moun ki fè pati epouz la, yon fason espesyal. Espesyalman nou salye pèp Kò de Kris, nou salye pèp Kò de Kris, nou salye ministè Kris la, nou salye la pawòl pale, nou salye tout frè, tout frè e sè ki fè pati di mesaj, nou salye tout yon fason espesyal nan non Seyè Jezi Kris ki gen tout pouvwa, nou salye tout e nenpòt moun ki vle sipòte travay la, ki vle sipòte travay sa n ap fè a, ki vle sipòte sa n ap fè a, yo va konpalte videyo a avèk yon lòt moun ki tande mesaj la nan non Seyè Jezi Kris e Bondye va beni w. E nenpòt moun ki konpalte videyo a pou nou, li konpalte l a 10 moun, e 10 moun, 15 moun, fè nou konnen, ekri nou, di nou sa, epi w ap di nou, e men poukisa, e ke men pwoblèm ou, men sa w genyen, epi nou va ede w priye, nou menm Evanjelis Nestor n ap pran an chaj nou, nou va ede w priye, e ke n ap ba w dat w ap resevwa sa w gen pou resevwa nan non Seyè Jezi Kris, e w va wè ke sa n ap fè a se yon bagay e ki vient de Dieu, yon bagay n ap fè pou Bondye nan non Seyè Jezi Kris. E nou di bon tout moun k ap gade nou aswè a, nou di ke Bondye beni nou, ke Bondye kontinye beni nou yon fason espesyal. E m kontan ke aswè a n ap pale nan non Senyè Jezi Kris e ke nou kapab di sa, kèlkeswa frè e sè nou k ap gade nou, silvouplè, e nou mande w yon favè, e w kapab konpalte live la pou nou nan non Senyè Jezi Kris, e Jezi va beni w yon fason espesyal. Ou pa bezwen fè sa pou nou menm, men w va fè sa pou notre Sovè nou, Jezi Kris. E si w pran ti tan tou, w ap tande nou, w ap gade videyo a, w konpalte l avèk yon moun, avèk de twa moun, sa nou fè a e li menm ou fè tou, nan non Senyè Jezi Kris. E tou nan chanèl nou gen plizyè etid yo tou, ki se nan Evanjelis Lakay nou, ou kapab tcheke tou, ou kapab tcheke Evanjelis Lakay, e ou kapab jwenn tout etid yo, tout videyo nou lage yo nan sou YouTube, ou kapab sipòte nou nan non Senyè Jezi Kris, ou menm ki kontan travay sa a n ap fè a. E ki kote nou vle pale aswè a? Aswè a nou vle pale nan Malachi 4, Malachi 4 vèsè 5, kote Dye li menm l ap pale avèk, l ap pale, li di konsa, li gen pou l voye Eli anvan gran jou l la rive, li gen pou l voye Eli, pou Eli vin pran kè papa, papa yo pou byen avèk pitit yo. E sa, anvan gran jou l la rive. Anvan Jezi Kris retounen, nou menm kisa nou resevwa ke nou konnen anvan Jezi Kris retounen, nou konnen ke Jan e Eli gen pou vini anvan Jezi Kris retounen. Menm jan anvan Jezi Kris te vin sou latè, te gen Jan Batis ki te vin prepare chemen, e Lespri de Eli te fè chè sou Jan Batis, aben konsa tou anvan Jezi Kris retounen tou, konsa tou Eli gen pou retounen pou l vin pran kè papa, papa fè byen avèk pitit yo. Kilè, kiyès ki papa yo? Ki se nou men pi site levanjil lèzapot avèk levanjil Levanjil lèzapot avèk nou menm levanjil ayè sezon, levanjil kounye a, nou vin pèdi levanjil apot yo, levanjil legliz pwimitiv pa preche, e ke se levanjil sa li gen pou voye Eli pou Eli kapab pran kè pitit yo, fè byen avèk papa yo. Kiyès ki papa yo? Ki se legliz pwimitiv. Ki se nou te gen papa nou yo ki se lèzapot. Li pa pale, si li t ap pale de Dye, li t ap pale de Eli la, lè w pran, ou konprann, li t ap pale de yon sèl Eli la, li t ap di w Dye, li t ap pale de yon sèl papa, men li pale w de papa yo. Bondye beni nou. M ta renmen fè sa pou nou ede nou avèk travay la n ap fè a, e Bondye va beni w yon fason espesyal, e kèlkeswa moun ki konpalte videyo a, nou di sa, e si w konpalte l 10 avè 10 moun, e ekri nou fè nou konnen, ou konpatri l avèk nou, a kèlkeswa pwoblèm ou genyen an, ou mèt ekri nou, n ap di w, nou pa gen pwoblèm, e n ap priye pou ou, pwoblèm ou genyen w ap reyalize l nan non Senyè Jezi Kris, e Dye ban nou sa, e kèlkeswa sa, paske menm jan l te fè l nan Matye 16 vèsè 13 la, li di Pyè, sa w anpeche Pyè, sa w anpeche yon moun fè sou latè, li p ap ka fè l nan syèl la. Men sa w lè sa yon moun fè sou latè, enben li kapab fè l nan syèl la tou. Enben konsa tou nou menm, temwen lèzapot, nou menm k ap preche levanjil lèzapot, nou menm ki kanpe sou fondman lè 12 apot Jezi Kris, enben nou menm nou gen pouvwa sa, nou gen otorite sa, kèlkeswa moun nou priye pou li, li kapab geri. Kèlkeswa moun k ap priye pou yon travay, k ap priye pou yon bagay, e li kapab jwenn li nan non Senyè Jezi Kris. E sa nou pwomèt avèk frè e sè poutèt sa, ou kapab tcheke nou sou Evanjelis Lakay, Evanjelis Lakay, ou kapab jwenn nou, pou kapab sipòte nou sou kanal YouTube la, sipòte nou, ban nou love la nan non Senyè Jezi Kris. Tout moun ki fè sa, Bondye va beni yon fason espesyal. Ou pa bezwen fè sa pou nou, nou menm nou pa bon, nou pa dign, men sa w ap fè a, w ap fè l pou Senyè Jezi Kris. Ke Bondye beni nou. Aben, Jezi Kris li menm li t ap pale avèk apot yo. Li t ap pale, li di anvan jou l la rive, li gen pou l voye de Malachi, li t ap pale avè Malachi, di anvan jou l la rive, li gen pou l voye Eli pou vin pran kè pitit yo, pou l fè byen avèk papa yo. Bondye beni nou. Li di si te pa konsa, li t ap vini, li t ap detwi yo. Pè Bondye avè yo. E nan Apokalips 5 ankò, li di yon bagay ankò. Li di lè setyèm zanj lan fin kòne klewon l lan, p ap gen dèle ankò. Bondye beni nou. Kisa nou gen kounye a jounen jodi a? Jounen jodi a, levanjil Kris la pa preche. Epouz Kris la poukò levanjil Kris la pa preche. Pè Bondye avè w. Levanjil Kris la pa preche. Kisa? Chak moun kounye a la, yo fon ti gwoup, yo mete gwoup pa yo, di gwoup sa e mwen. Men, yo pa fè travay Kris la, yo pa fè travay Bondye mete pou yo fè a. Kòmsi yo menm y ap fè pa yo, y ap fè travay pa yo, men jan Bondye te di pou yo fè travay la, yo pa fè l konsa. Kòman yo pa fè l konsa? Si yo preche levanjil la jan l ye a, kisa k ap vin pase kounye a la? Detwa fidèl prale, fidèl ki konn ap bay plis ofrann legliz la prale. Kisa yo oblije fè? Yo oblije ap bere fidèl yo, yo oblije ap jere yon yon fason espesyal. Pè Bondye avè w wi. Yon fason de moun pa m, yon fason de gwo pil, yon fason ke, e poutèt sa, mwen menm m toujou, m toujou sa m kapab di, e gon pil bagay k ap pase. Sou latè, gen anpil bagay se pastè yo k lakòz. Poukisa? Nan imilye moun. Konprann? Nan imilye moun, e pastè yo k lakòz. Gen de moun ki kite legliz, ou konn kisa k fè yo kite legliz la? E pastè a, jan pastè a gade yo wi. Jan pastè a imilye yo wi legliz la wi. Si w pa gen yon bèl machin, si w pa gen yon bèl machin, ou pa gen yon bèl kòl, ou pa gen yon bèl chemiz, pastè a pa gade w pou anyen anndan legliz la non. Pastè a gen yon gloup moun wi, li pase wè, gen yon gloup moun li pran nimewo telefòn li, gen yon gloup li pa konn afè yo menm non. Men mezanmi kote sa pa gen tan ankò. An nou tcheke kòman e sou kote Kris di Pyè, tiyè Pyè, sou sète pyè je batire mon egliz. An nou gade sa pou wè non mezanmi pèp Bondye. An nou gade kòman Kris te di l. An nou gade legliz primitiv kòman l te ye. Avèk legliz kounye a pou nou wè chak kote legliz tounen ti boutik, tounen kòlmad. Chak kote ou pase nan yon sèl zòn gen menm 10 legliz. Api tout ap priye yon sèl Bondye. Api kote pou pèp la fè? Kote pou pèp la fè? Nou menm pèp ayisyen nou met tèt ansanm, nou fè pati 12 tribi Izrayèl yo, nou se yonn nan yo, nou se yon pèp Bondye, nou se yon pèp aki, kèlkeswa jan sa ye a, nou se yon pèp beni. Nou se yon pèp beni pèp ayisyen, kèlkeswa jan yo menm, menm si w wè y ap imilye nou. Nou pa bezwen pè, nou menm ras nwa, nou se yon pèp beni, nou fè pati 12, nou sot an Afrik, nou fè pati 12 tribi Izrayèl. Nou se youn nan tribi Izrayèl yo. Sou tan Jezi Kris, se Jezi Kris ki te pi imilye. Aben nou menm nou gen pou nou pran repo. Ata Kris retounen. Bon pa nou menm nou pi imilye nou, kèlkeswa jan kote nou ye a, yo imilye nou obligamente. Jan nou ye a, yo imilye nou. Aben kisa pou nou fè? Retou solisyon pa nou nou menm nwa. Se Jezi Kris, retou Jezi Kris n ap tann. San retou Jezi Kris, nou pa gen repo pou nou menm. E nou menm, mennaj Kris yo, nou menm ki fè pati epouz Kris, nou menm ki fè pati legliz Kris la, enben nou menm repo nou, se ata Jezi Kris retounen. Latè p ap gou pou nou. Paske Kris di yon bagay nan Apokalip 10 la, li moutre apòtre Jan, li di Jan, lè setyèm zanj lan fin kònen klewon l lan, p ap gen dèle ankò, p ap gen tan ankò. P ap gen tan ankò, mezanmi. Kisa nou kapab di avèk la? Se pou nou prepare nou. Li di, anvan gran jou l la rive, li gen pou l voye Eli vin pran kè pitit yo pou yo byen avèk papa yo. E sa pou nou kontwole. Anvan Jezi Kris tounen sou latè, e li gen pou vini pou l pran, pou l prepare legliz la, pou legliz la tande le son de la trompette de Jezi Kris, ki se retou Jezi Kris, pou kapab retire wayòm Kris la. Si ke w pa tande vwa Eli sa, w p ap kapab retire wayòm Kris la. Non, ou pa bezwen ap touye kò, ap sote ponp, ou p ap ka tande l, ou p ap kapab ale. Paske verite a kache nan Daniel. Nan Daniel 12 vèsè 4, Dye koumanse moutre Daniel anpil bagay, li di Daniel, sele liv sa byen sele jous lè dènye tan an va rive, li va devwale. Sa ke ou p ap janm kapab wè mistè ki kache yo san nan liv Daniel la. Liv Daniel la li revyen avèk nou menm nan tan sa a, jounen jodi a liv Daniel la li revyen avèk nou menm nan tan sa a. Amèn. Li revyen avèk nou menm nan tan sa a. Kòman l revyen avèk nou menm nan tan sa a, nan dènye tan sa a, liv Daniel la, paske te di Daniel, sele liv la jis lè dènye tan an va rive, nou va wè. Tout moun pral bat kò sou latè, epi yo va wè sa k pral pase a. Li di Daniel sele liv la. Liv sa gen pou l devwale jis dènye tan an. Men kounye a nou nan dènye tan an kote liv la, pa gen moun ki pale nan liv la. Apôtre Jean te nan an egzil an 75, 76, e nan vil Patmòs. Li wè liv la gen 7 so sou li. Dye moutre l liv la, liv la gen 7 so sou li, Dye pale avè l. Li di pa gen pèsòn ki kapab kase sele sa yo. E se te lyon ki soti nan tribi Jida ki kapab kase sele sa yo. Apôtre lyon, apôtre Jean tonbe kriye. Oh Lord. Apôtre Jean tonbe kriye. Lè apôtre Jean tonbe kriye, aben lè apôtre Jean tonbe kriye, sa k vin pase kounye a la? Apôtre yo konn pouki apôtre Jean te ap kriye paske frè l yo gentan mouri lòt apot yo gentan mouri anpil gentan mouri paske legliz la gentan kraze legliz primitiv kraze deja depi an 70 sou jeneral Titus ki tap gouvène lawòm l antre an Jerizalèm an 70 yo depòte tout jwif yo yo kraze vil Jerizalèm nan yo depòte toupatou nan tout nasyon yo. Enben, lè yo fè tout bagay sa yo, depòte nan tout nasyon yo, kounye a la, lavil Jerizalèm nan vin lib. Brat kontra, brat kontra bak lapalè yo vin ladan lamoske. Tanp Jerizalèm nan, yo vin moute avè l nan mitan lè nasyon, ki se tanp sa ki vin rele lamoske. Tanp lamoske ki se dye Mahomè yo, pwofèt Mahomè, ki se lamoske. Toutan ke lamoske pa kraze, tanp Jerizalèm nan poko ap konstri. Pa bliye nou menm epouz e nan e nan e nan e nan e nan la nan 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 vil sa nan tanp sa nou pran nou gen pou nal rejwi oh Lord apre depa de lepouz dim ki ka latè lè sa lè san kris pral jwenn avè lè 144 mil sou tèt mòn siyon ki pral nou menm epouz la pral chante yon kantik nouvo yon chan nouvo yon kantik tou nèf. Lè sa a, lè 144 mil ap dan letwodman, l ap santi l toumante, l ap santi l an boulvès lè sa a. Paske li p ap ka konprann chan sa a, paske li menm li panse se yo menm ki jwif, e yo menm senpman ki te kapab tande levanjil sa a, ki te kapab al marye avèk Kris. Men poutan, Jezikri jete rega l nan mitan nou menm lè nasyon. Li vin chèche epouz li a. Oh Lord. Lè 144 mil. Jezikris, lè tan Danyèl t ap preche, li di Danyèl, tan Danyèl t ap priye, Danyèl t ap imilye l devan Seyè a, Danyèl te an kaptif lakay wa Nebikadneza, e tan Danyèl t ap priye konsa, Dye pale avè Danyèl, li di Danyèl, 70 semèn de ta Danyèl la, li pral fini lakay ou. Ki se les 144 000, Apocalypse 11, les deux témoins gen pou al desann pou les 144 000 gen pou resevwa levanjil menm jan nou menm nou resevwa levanjil la. Lè sa Eli, les deux témoins gen pou l vin sèvi Jezi Kris temwen. Lè sa les 144 pèp Izrayèl la va konnen se Kris la menm e Dye yo a yo te sikrifye a. Jiskisi yo pa janm konnen se Dye yo a yo te sikrifye a. Alelouya, mèsi Seyè. E sa k ap vin kraze limanite, e sa k ap kraze lemond kounye a. Konprann? Lè sa les 144 000 Kris gen pou al retire peche sou tèt yo a. Oh Lord. Alelouya, mèsi Seyè. Kris gen pou al retire peche les 144 000 sou tèt mòn Siyon. E sèl 144 000 k ap dign. Oh Lord, nan pèp Izrayèl k ap rantre wayòm Kris la. Apre les 144 000, la grande foule, ki se tout nasyon. Lè apòt Jan wè moun sa yo, apòt Jan di l pa konnen yo, paske Jan li menm sa l konnen, li konnen sèl pèp Izrayèl li konnen. Li pa t konnen sa, si Dye te jete rega l nan mitan lè nasyon. Èske w konprann? Pa t konnen. Lè l vin jete rega l nan mitan lè nasyon, li jete rega l nan mitan lè nasyon. Epi lè sa li menm, lè zanj lan montre apòt Jan, li wè yon gran foul, anpil moun avè fèy palmis, k ap chante, k ap rele, k ap rele viv Bondye, ap priye, ap rele byen fò. Jan di moun sa yo, li pa konnen yo. Lè Jan di li pa konnen yo, zanj lan di konsa, e moun nan tout nasyon, tout ras, tout lang. Alelouya. Tout nasyon, tout lang ki sove anba gran tribilasyon. Nan gran tribilasyon moun sa yo sove. Alelouya. Les 144 000. Lè sa a, lè apre depa, lè de temwen gen pou mouri sou plas piblik an Jerizalèm. Lè sa, sa va depa de.